excited and honored pou m kapab prezante nou yon icon. Yon moun, menm si m pa kapab selebre Tonton Nwèl, m tande l se Tonton Nwèl pou mwen. Yon moun ki nan kay nou chak, an Ayiti oubyen un peu partout à travers le monde. Yon moun ki raple nou lanmou yon tonton petèt nou pa wè. Nou pral selebre Nwèl an Ayiti. Ou dimwens nou pap selebre Nwèl an Ayiti. Whichever way, men n ap toujou jwe mizik Nwèl. Yon moun ki ban nou yon jeni ke n ap selebre lavi l aswè a. M ap mande nou tout, ou menm ki deyò, ou menm ki anndan sal la, tanpri kanpe pandan n ap resevwa another icon in the Haitian music industry, a father, a role model, a man that we stand behind, a man that we love, that we cherish. An nou montre l kijan ke nou renmen li pandan n ap resevwa yon gwo potorik gason Lionel Benjamin avèk madanm li ki se Roseline. Pa genyen yon gwo gason san yon fanm. Bat yon pi gwo bravo pou Lionel Benjamin avèk madanm li ki ban nou another legend, Michael Benjamin. Keep on clapping, ladies and gentlemen, pandan n ap resevwa gwo potorik gason sa a. M ap di nou yon gwo bonswa. M kontan wè nou la jodi a. Se yon moman ki trè difisil, men kon Elizabeth t ap di li, nou pa vin pou n kriye. Nou vin pou n selebre yon jenòm, m ka di vreman ki ekstrawòdinè. M ta ka menm di ke mwen menm avèk manman l, nou pa t konnen l te osi ekstrawòdinè. Pou sa ke l fè, mete m kite madanm mwen pale anvan. M a pale apre. Mèsi. Mèsi, Lionel. E mwen remèsye tout moun ki la, ki vin selebre lavi Lionel jodi a. Lavi Mika jodi a. Se lavi Mika. E mwen remèsye Gaby, pitit pitit mwen, ke m tèlman fyè de li. Paske Gaby se yon vrè eritye de papa l, se menm jantiyès lan, se menm souri lan, se menm jwa de viv lan. E mwen remèsye tou Vanessa, paske mwen sonje Lionel, m ap pran pawòl nan men Lionel, ti Lionel te di, Mika, ou jwenn li wi fwa sa a. E reyèlman 3 zan de bonè sa a ke Mika pase avè w, Vanessa, mwen remèsye w pou sa. Avèk tout fanmi w. Alors, je vais partager un message avec vous que je vais dire en français. Ça m'est venu en français de tout mon cœur. Le français, c'est aussi ma langue. Mais c'est un message pour moi qui est très important à partager avec vous aujourd'hui. Et beaucoup de personnes s'étonnent de ma sérénité, de mon courage. Je suis la première à m'en étonner moi-même. Et je veux partager avec vous le pourquoi de ma sérénité. Après ma foi en Dieu, parce que je sais que Dieu m'aime, Dieu ne veut rien de mauvais, ni pour moi, ni pour ceux que j'aime. Mon courage vient aussi de ce que je comprends du départ de Mika. Parce que pour moi, ce qui s'est passé, c'est pas quelque chose de, je ne veux pas dire que c'est pas quelque chose de normal, mais il faut comprendre ce qui s'est passé et je vais partager avec vous ma compréhension. Mais pour ça, je vais m'adresser à Mika. J'ai envie de lui parler. J'ai envie de lui parler devant vous. Parce que je sais qu'il est là, qu'il nous écoute. Et je veux devant vous tous partager quelque chose avec lui. Mika, ton départ dans l'au-delà, dans le royaume de la lumière où tu te trouves déjà, m'obligera, nous obligera à passer à travers une grande douleur. Cette douleur est la mienne, celle de Lionel, de Ti Lionel, de Mélodie, de Vanessa, de Gaby, de Léa et de Maya aussi, qui ne connaîtra pas son père. Ce sera aussi la douleur de chacun des membres de nos familles qui sont présentes à cet événement ou qui n'ont pas pu venir. La douleur aussi de nos proches, la douleur des musiciens et de tous tes fans à travers plusieurs pays du monde. Nous éprouvons cette douleur parce que nous étions très attachés à toi, très attachés à cette personne attachante que tu étais. Tu étais attachant par ta joie de vivre, ta générosité, ton amour pour la vie. La blessure que pose ton départ nous fait à tous très mal et nous prendrons un temps pour pouvoir en guérir. Cependant, ta mort ne marque pas ta disparition. Ta mort, c'est le départ de ton corps. Tu es libéré de ton enveloppe corporelle et actuellement tu es épanoui. Tu te réalises maintenant dans la lumière. Tu es encore bien vivant près de nous par l'amour que tu continues à nous donner à chacun, par les rêves, par cet idéal que tu nous as légué. Nos liens avec toi demeureront à tout jamais à travers ces rêves, ces projets que tu as glissés dans nos cœurs pour ta famille immédiate, pour ta musique, tes projets sociaux, etc. Je suis si triste de ton départ. Cependant, Dieu me donne et me donnera la force de supporter ton absence à travers ton amour et celui que nous recevons de nos amis à travers tous les messages quotidiens dont nous sommes chacun comblés. Ma force à moi me vient particulièrement des dernières conversations que nous avons eues régulièrement, toi et moi, pendant ces dernières semaines, ces derniers mois, où tu m'exprimais ta souffrance, ta colère par rapport à toutes les injustices de ce monde dont tu étais profondément conscient. La situation de notre pays, la méchanceté des messages circulant à travers les réseaux sociaux, l'inexistence d'un système de droits d'auteur privant les artistes haïtiens d'une richesse à laquelle ils ont droit. Tu me disais tout le temps, manman, dwa dotè kab rapòte Ayiti plis lajan pase touris, wi. Tu me disais ça tout le temps. Tu as mordu à la vie à pleines dents. Tu avais des conversations animées, passionnées, sans fin, avec plusieurs personnes sur chacun de ces sujets. Et je te revois dans ton téléphone, tu ne t'asseyais pas, tu marchais, tu courais en train de parler à tes amis et discuter de ces sujets avec eux. Et tu te sentais impuissant à réaliser tes idéaux. Mais je sais qu'au dernier jour de ta vie, tu avais atteint une certaine sérénité. Tu avais clairement défini les actions que tu avais à accomplir. Et je sais que tu t'étais libéré quelque peu de ce sentiment d'injustice qui te ravageait. Je sais qu'un des projets qui, comme moi, te tenait à cœur était qu'Haïti retrouve sa paix. Nous avions commencé, toi et moi, à élaborer un travail avec les membres de la communauté des médiateurs pour la paix en Haïti, dont je suis la présidente, et qui lance des programmes créés par Martine Libertino. Nous étions loin. J'avais rendez-vous avec toi le mardi du cyclone à Tampa. On devait terminer ce plan. Et tu m'as dit ce jour-là, ah, manman, m pa dans éducation pour la paix, non? Je suis en train de sécuriser ma famille. Mais sache, Mika, je dis devant tout le monde que j'irai au bout de cette action. Mika, tu n'es pas mort. Tu n'es pas mort parce que nous allons découvrir un sens à ton départ. Tu n'es pas mort, Mika, parce que nous avons déjà, plusieurs d'entre nous, des actions concrètes à poser pour perpétuer ton existence. Tu n'es pas mort parce que ton fils vient d'annoncer qu'il va faire une fondation pour Mikaben. Tu n'es pas mort parce que tu nous as laissé un des héritages les plus grandioses qu'un être humain ait légué à des générations futures et dont nous n'avons pas fini de découvrir la richesse. Tu n'es pas mort, Mika, parce que ta mission n'est pas terminée. Et je suis convaincue que dans la lumière où tu baignes maintenant, tu accompagneras chacun de nous par rapport au rôle que tu veux que nous jouons pour que nous puissions t'aider à aller au bout de tes idéaux. Mais par-dessus tout, Mika, je t'aime. Merci. Pou m pale de Michael, se ke depi l piti, vrèman, m toujou nan mizik. Li toujou avèk mwen, pa li menm sèlman, ni Ti Lionel, ni Mélodie tou. Chak fwa m te fè yon mizik, m te rele yo vin tande. Vin fè yo tande l, paske m konn m te nan piblisite lè sa a. M te konn fè de jingle pou de pwodui. E m gen yon bagay ke m te konprann, lè w fè yon jingle pou yon pwodui kèlkonk, ou fè de timoun tande l. E si timoun yo tande l, konnen l ap mache. Gen anpil moun ki pa konn sa. Donk mwen menm m te toujou rele yo, epi misye te toujou di yon bagay, misye te toujou di l ap fè plis kòb ke papa l. Men m pale de sa kounye a, se pou m pale un peu de fristrasyon misye te genyen, de misye te kont lenjistis. E n ap pale bay de dwa dotè sa, nou te eseye, mwen menm avèk yon lòt gwoup, yon lòt jenerasyon, avèk Ansy Derose, nou te fè yon bagay ki rele ANACIM pou n te rezoud pwoblèm dwa dotè sa. Nou pa t janm reyisi fè l rive a bout. Epi yon lè, Mika leve nan kò m, li di m, papa, fò n fè bagay sa a. Mwen di misye, bon, pa gen pwoblèm. Epi misye lage kò l ladan, epi misye se yon nèg, lè l ap fè yon bagay, misye mete enèji l ladan pou l fè li. M pale misye tou, misye te patnè mizik mwen. Nou fè de twa mizik ansanm. M montre l de teknik pou de mo, lè l bezwen jwenn de mo. E gon bagay m toujou di souvan nan radyo, lè Michael fè Ayiti se, mwen di, Mika, monchè, avèk mizik sa w fè a, kounye a m ka konsidere w kòm youn nan gran konpozitè ayisyen. E anpil moun, anpil moun lè y ap tande mizik sa a, yo rele m, yo di m, ou si se pa ou ki fè mizik sa a? Mwen di, non, se pa mwen. Yo pa konnen ke Michael, depi l piti, tankou tout timoun nou yo tou, nou te ede yo pou yo li lè yo piti. Donk, misye te gen vokabilè, e lekòl, misye te gen bon nòt nan disètasyon. Kwake chak ane yo te rele n pou vin di n ke y ap mete l deyò lekòl la. Chak fwa nou rive lekòl nan Sen Lwi, nou mande, men misye se yon move elèv, li pa konn etidye, li. Yo di m non. M di misye manke pwofesè de respè. Yo di m non. M di eben, kisa l gen? Li di, a, misye bouje twòp, toutan l ap bouje nan klas la, bagay, etsetera. Donk, men, yo di nou, bon, pa gen pwoblèm, n ap al gade ane sa a. Men chak ane, se te menm bagay la. Chak ane, yo rele nou, paske yo di n y ap mete l deyò, paske finalman, li fin fè klas li Sen Lwi. Men depi l piti, efektivman, m konnen misye te gen yon talan. Misye gen yon talan ekstrawòdinè. Misye te bon nan tout sa l t ap fè la an tèm de mizik. Misye te bon nan R&B, li te bon nan rap, misye te bon nan freestyle, misye te bon nan reggae, misye te bon nan konpa. Youn nan bagay ke m te mande misye fè, ke l pa t manyen anpil, m te di misye, men mizik rasin yo, m te renmen w fè yon ti antre ladan yo. Misye di m, a papa, m fè kanaval. M di misye, se pa menm bagay la. Kanaval avèk mizik rasin, se pa fin menm bagay la twòp, ou wè. Men yo te konn kritike misye, paske yo di l ke li gen twòp bagay, kòmsi l ap manyen an menm tan. Mwen di misye pa okipe yo, yo te di m sa tou. Paske lè yon mizisyen ap konpoze mizik, ou pa chwazi, ou pa di m pral fè yon reggae, oubyen m pral fè yon konpa. Mizik la vin jwenn ou. Anfen, se konsa m ye, se konsa l ye. E lè mizik la vin nan tèt ou, ou prèske konnen egzakteman ki tèm ke ou pral met nan mizik la. C'est ainsi que m te gen le privilège nou fè yon 32èm mizik Nwèl ke Michael chante dènye kouplè a sou li anvan l pati a. N ap sòti l nan fen dane a. E se yon mizik ke nou ekri depi le mwa de jiyè oubyen yon bagay konsa. Men lè m rive, m al pase kèk jou lakay li anvan l pati al an Frans la, m pa t konn se te dènye fwa m ta pral wè l. Nou fè Tampa, Miami nan machin nan, nou bay kont blag nou. Nou pale de mizik, gon mizik li t ap fè pou madanm li, ke l potko fini. Misye se yon nèg ki, m pa di l konplike non. Non, misye se yon nèg ki pèfeksyonis anpil. Misye di m li bezwen yon mo ki fini an E O I. Li di, papa, m bezwen yon mo kòmsi melodi, teyori, bagay sa yo. M di misye pwezi, misye di m non, l pa bon. Donk, se konsa nou te travay, m chèche de mo, fè yon lis de mo, ki sa l bezwen, epi chwazi mo ki pi chita nan sa l vle fè a. Li voye mizik la ban mwen, li poko fini. Gen moun ki di m, poukisa w pa fini mizik la? M di, bon, se posib, poukwa pa. M gen melodi a, m ka petèt fini mizik la, m ap voye mizik la de sa part bay Vanessa. Men sa k te frape m, se lè misye te ekri mizik sa ki rele You Are the One, I Found the One. E m te konnen ke lè l di I found the one nan, jan l te di a, se stop li sa. Li kanpe. Donk, Michael pa mouri. Li pa mouri. Li pa ta ka mouri. Misye te genyen twòp lanmou nan kè l pou l ta mouri. M panse ke misye vwayaje. E fò m di n ke jou misye pran avyon l ap pati, alò lè m ap fè yon retwospeksyon, m ap rewè sa l te di a, m di kèt. Misye ekri, Bye bye la familia, je m'envole vers mes rêves. M pa ta ka konprann sa l t ap di a. E misye te voye di Ti Lyon tou, m kwè anvan l monte sou stage la, li di m pral boule sèn nan. Wè. Men misye te gen yon enèji, misye te gen yon enèji nan kò l, lè l nan mizik, misye te yon pasyone. E gen anpil moun ki wè lè misye ap monte stage la, se petèt yon aspè de Michael yo pa konnen. Yo wè misye fè yon kanpe, misye bese tèt li, yo di, a, depi lè sa a, misye pa t bon, misye pa t santi l byen. Sa yo pa konnen, se ke Michael, chak fwa l ap monte sou yon sèn, anvan l monte nèt, li lapriyè. Mwen si ke li di yon priyè anvan l monte sou stage la, e ou konn sa m di tèt mwen? Mwen di, il est bien parti. Misye byen ale. Misye pati nan yon moman, kòmsi m ta di w, d'apothéose, de gloire, m ta ka di limyè, misye te kontan. E gen yon bagay yo di m bezwen verifye. Misye aparaman ta di, anvan l monte sou stage la, Ayiti, sa a se pou ou. Misye te tèlman renmen peyi a. Se yon bagay enkwayab. Men m kwè tou ke misye pran sa de mwen menm ak manman li, ki viv ann Ayiti jiskaprezan. Nou pa kite peyi a non, men peyi a, e timoun mwen yo, mwen toujou montre yo pou yo renmen peyi a, paske se yon peyi ke ekstrawòdinè ke li ye. Ayiti se yon peyi misterye. Ayiti se yon bèl, pi bèl peyi ki gen nan monn lan. E mwen menm avèk manman li, nou pral fè tou sa nou konnen pou nou reyalize tout pwojè ke misye te vle fè sou plan sa a. Nan wout nou t ap fè de Tampa a Miami an, misye t ap fè m tande yon pakèt bagay. Misye tanzantan l fè yon bagay, li di, "Papa, koute sa, al tande sa." Misye te, bon, li konn ap pale a misye souvan de ekstraterès, de bagay dwòl. Misye te renmen bagay sa yo anpil. Men kounye a, m kwè misye gen repons a tout sa l t ap chèche. Alò, n ap pale de Mika, men m ta renmen felisite Ti Lyonel ak Mélodie tou. Epi Guerda, ke nou pa konnen twò byen tou. M ap remèsye, m remèsye nou tout ki la jodi a pou omaj sa a nou vin rann misye a. M panse ke l merite l. Sèl bagay mwen swete, lè m tounen ann Ayiti, vag lanmou m wè k te genyen nan peyi a pou misye, yo ap fè omaj pou li tout kote. M ta renmen ke vibrasyon pozitif sa yo ede peyi nou an sòti nan sa l ye a pou vin pi wo. Mèsi. Yon lòt pi gwo bravo pou Tonton Nwèl nou an, Lionel et Roseline Benjamin. Yon bravo k ap rete avèk yo pou tout tan, k ap ba yo lanmou, k ap ba yo kouraj pou Mika Benjamin. N ap tou pwofite salye tout moun ki vwayaje, ki vini la pou kapab selebre lavi Mika avèk nou. M konnen ke nou soti un peu partout à travers le monde. Please be seated. M konnen ke nou soti un peu partout à travers le monde, en Haïti, diferan state Ozetazini, pou nou kapab vini la. Mèsi enfiniman pou prezans nou e dè milye de moun ki ap swiv nou sou rezo sosyo yo à travers le monde. Mèsi enfiniman. And obviously, the beautiful staff of Feywo TV all the way from New York pou kapab la avèk nou aswè a. Thank you so very much, guys, for being here. Nou pral eseye ale pi rapid avèk pwogram nan paske nou gen yon tan pou la, and I've been told by my stage manager that we gotta try to do our best and moving in. Nou gen yon lòt gwo potorik gason ki se zanmi nou toulède, ke w pral prezante.